Teyide antre lakay ou. E kòman nou ye fanmi Transpò Entènasyonal Distributeur? E jan nou te pwomèt li, jodi a ki se samdi, e nou nan nouvo lokal nou ki San Paulo e espesyalman anfas pè a, ke pandan tout semèn nan nou t ap di w li, ke nou gen yon nouvo lokal n ap inogire. Men se byen kalkile, byen panse ke nou deja an fonksyon nan lokal nou pou le moman aktyèlman. E nou ka wè l, nou pral moutre w kòman anbyans lan ye deyò a e konbyen moun ki ansanm avèk nou la, k ap pran love la ansanm avèk nou. Sa fè nou anpil, anpil plèzi. E ou menm ki la, ou menm ki fè pati Brezil, ou menm ki nan yon lòt vil ayè, São Paulo oubyen yon lòt kote, omwens depi w nan Brezil menm, pwogram sa se pou ou li ye. E nòmalman ke m ap salye nou tout, zanmi m ki Ayiti, fanmi mwen ki Ayiti. E n ap pale avèk Senatus Jorgin ki se kòdonatè Transpò Entènasyonal Distribitè. E Transpò Entènasyonal Distribitè, kòm anpil moun konnen l deja, kisa l ye? Kisa Transpò Entènasyonal Distribitè ye? Transpò Entènasyonal Distribitè se yon pwogram kago ki Brezil. Osito ke ou bezwen machandiz antre Ayiti, ou menm k ap fè biznis, ou ka antre an kontak ansanm avèk nou. Antre an kontak ansanm avèk nou, yon bagay ke ou menm ou pa t janm genyen. Men kounye a la avèk E-Cargo Transpò Entènasyonal, ou jwenn li sou tout rezo sosyo yo, TID, TID ki se Transpò Entènasyonal Distribitè, kounye a la pa gen gran nèg Etazini, pa gen gran nèg Lafrans, pa gen gran nèg e nenpòt lòt peyi, ou menm ki Brezil, ou menm ki Chili, ou se yon boujwa tou, paske ou ka ede paran w, ou ka ede fanmi w avèk nenpòt sa w vle Ayiti tou. Ou menm tou ki ta renmen fè biznis, antre vin jwenn nou, antre an kontak avèk nou nan Transpò Entènasyonal Distribitè, paske nou la, kad la elaji. Nou la pou nou ede w pote machandiz la sou tout teritwa Ayiti yo. E nou pral moutre w kòman anbyans lan ye. E deyò a, nou gen anpil zanmi avèk nou k ap bwè, k ap manje. Sa se yon plèzi pou nou jodi a, pou nou te ka pataje moman sa ansanm avèk yo. Wi, li bon. Wi, li enpòtan pou kè yo kontan. Paske sa se premye fwa li fèt isi Brezil pou tande w jwenn yon transpò ki ka pote machandiz ou patou e ayè. E avantaj nou ba ou nan Transpò Entènasyonal Distribitè, nou pran machandiz la nan men w nan Brezil kote w ye a, e nou pote l ba ou nan teritwa Ayiti yo. Sa vle di lè nou di w teritwa Ayiti yo, lè w moute sou paj nou, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram nou, w ap wè kote nou sou tout teritwa nou, Jakmèl, nou Jeremi, nou Okay, nou fè, nou ale Okap, Wanament, Fò Libète. Sa vle di ke ou menm ki pwogram sa enterese avèk ou, eseye antre an kontak avèk nou pou le moman. Ou p ap peye yon goud pou sa. Se sèlman rele nou e antre an kontak avèk nou paske Transpò Entènasyonal Distribitè se yon pwogram ayisyen li ye. Li pa yon pwogram etranje m ta di w. Men se nou menm, des Ayisyen, des entrepreneurs ki ap fè biznis, ki wè sa ou bezwen, nou menm nou pote l pou ou nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Jodi a ki se yon plèzi pou nou, nou ka chita la ansanm avèk nou gras avèk Transpò Entènasyonal Distribitè, nou ka fè yon pati nan sa ke yo te bezwen yo. E nou salye tout moun ki anba live la, nou di w mèsi paske w gade nou, e n ap di w mèsi paske w ap pataje live la tou, paske gen anpil moun sou teritwa Ayiti a, gen anpil moun sou teritwa Brezil la, ou gen anpil moun sou teritwa Chili a ki te bezwen yon pwogram konsa, ki bezwen pran machandiz isi, pote ale Ayiti, e de pran Ayiti, vini avèk li Brezil, vini avèk li Ayiti. E ki avantaj Transpò Entènasyonal Distribitè ba ou ankò? Nou la, nou ba w yon sèvis ki garanti. Kisa l ye? Se rele nou, sou tout teritwa w ye, Brezil, Chili, ke n ap vin pran machandiz ou a. N ap pale avèk ou e n ap fè pri avèk ou. Osito ke ou konkli avèk nou, nou pran machandiz ou a, nou stoke li, e pou nou fè vwayaj ke n ap fè avèk li disi mwa mas la la. Mwa mas la la, ou menm ki ta bezwen patisipe nan pwogram sa, san ezite rele nou, oubyen moute sou paj yo, Transpò Entènasyonal Distribitè, ke w ap toujou jwenn li, li ekri konsa, Transpò Entènasyonal Distribitè, se yon pwogram ke tout Ayisyen ki pa t janm ka voye yon bagay ale nan peyi yo, anben avèk Transpò Entènasyonal Distribitè, kounye a sa regle. E trè byento, n ap prepare yon bèl kou pou ou. Se kisa l ye? Se pote yon lòt sèvis pou ou ki pi agreyab toujou nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Nou nan biwo nou la, aktyèlman ki São Paulo, jan nou te pwomèt nou an, e aktyèlman ki poko janm fini, paske nou gen klimatizè e lòt sèvis an kou e ki gen pou fèt nan biwo a. Ou menm ki tou prè nou, ki São Paulo, ki Joinville, Porto Alegre, ki ka pase kote nou, pase kote nou. Oubyen si w pa ka pase kote nou tou, ou wè distans lan twò lwen, rele nou. Osito ke w rele nou, nou fin planifye avèk ou, paske w ap jwenn yon ajan chak è, nan chak moman w rele, w ap toujou jwenn nou, nou disponib pou nou pale avèk ou, e nou menm osito nou fin konkli avèk ou, nou rele w, n ap di w men kilè n ap pase pran machandiz la nan men w, men kilè n ap pase vin pale avèk ou pou nou pran l. Toujou sonje, nan Transpò Entènasyonal Distribitè, nou pa pote katon ankò. Pou ki rezon ke nou pa pote katon ankò? Nou pa pote katon paske dènyè vwayaj nou pou mwa septanm antre oktòb, novanm yo, nou te pote anpil katon ki te ba nou anpil pwoblèm. Paske katon sa yo te chire, pou nou leve, ou bezwen nenpòt 4, 5 nèg ki pou leve yo mezanmi. Menm si nou di nou pa peze, men eseye ba nou yon bagay ki ekilibre fanmi m yo. Kounya la, si w bezwen pote yon machandiz ansanm avèk nou, n ap ba w mesaj sa pou w byen tande l. Se mete li nan doum, byen stoke li nan doum nan. Tou depan de doum ou genyen an, si se yon ti doum, ke l gen yon pri diferan, si se yon gwo doum, ou gen yon lòt pri diferan. Ou menm tou ki pa gen doum nan, ou ka antre an kontak avèk nou, nou menm n ap fè w jwenn doum. E ou menm tou ki di ou pa bezwen doum nan, anben ou ka mete machandiz ou a nan malèt, pe enpòt sa l ye a, depi li byen stoke, n ap pote l pou ou. Sèlman, fè nou konfyans. E ou menm tou ki gen zanmi w Ayiti, ki gen fanmi w sou tout teritwa nasyonal yo, pataje live la ansanm avèk yo. Moute sou paj nou an ki se TID, ki se Transpò Entènasyonal Distribitè. E PDG a ki toujou la k ap fè yon bèl travay ki se Jean Blanc. E m pral moutre nou kòman anbyans lan ye deyò a zanmi m yo. E ki anbyans li ye? Se anbyans anpil moun ansanm avèk nou, y ap ba nou love, n ap rilaks ansanm. Se sa l ye nan Transpò Entènasyonal Distribitè. E menm jan nou te vini avèk Unitransfer, Cam Transfer pou nou tout kounya nou benefisye de pwogram sa, anben kounya la avèk Transpò Entènasyonal Distribitè, sèvis ke oken Ayisyen pa t janm ka pote l la, nou pote l pou ou avèk Transpò Entènasyonal Distribitè. E trè byento, nou genyen pou nou fin konkli, pou nou pote Western Union. Western Union anpil Ayisyen panse ke ki difisil. Anben, ou pral wè Western Union tou pwochènman nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Nou rete kwè nan pwochèn live yo, tout bagay ap deja diskat, tout bagay ap deja certo, e pou nou ka rete byen konfime avèk transpò e avèk Western Union e pou nou vini mete l nan biwo sa ou wè la tou ki se São Paulo anfas pè a. Ou menm ki rive anfas pè a, depi w mande pou Transpò Entènasyonal Distribitè, w ap antre e w ap jwenn nou, w ap chita nan yon anbyans ki asire. E ou menm zanmi w ki pa t konn pwogram nan, jan nou di w la, toujou pataje live la ba yo, fè yo konnen ke gen yon kago kounya la ki pou yo. Kisa kago sa fè? Li se yon kago ki se Transpò Entènasyonal Distribitè, nou ka pote tout bagay pou ou. Se yon kago ki Brezil, li chita São Paulo, anfas pè a nan Liberdade. Nan Santa Catarina ankò, nou genyen lokal nou ki se Santa Catarina Concórdia. Ou ka pase nan biwo nou, moun ki tou prè Chapeco, moun ki Erechim, moun ki Joinville yo, yo plis ka pase jwenn nou nan São Paulo yo menm. Men, tande byen, ou si ou gen machandiz ou pa bezwen pote l ban nou. Se nou menm k ap vin pran l nan men w. Osito ke w ap rele nou, n ap fin planifye avèk ou, epi n al pran machandiz pa w la. Oke, se byen, m pral moutre nou kòman anbyans lan ye deyò a. E kòm nou tout ap tann li, ki anbyans li ye, se jodi a ke n ap inogire biwo nou ki nan São Paulo. Rete ansanm avèk nou, Transpò Entènasyonal Distribitè la, Transpò Entènasyonal la ap ba nou sèvis. Swiv ansanm avèk nou, pataje live la, n ap moutre nou kòman anbyans lan ye. te pwomèt nou. E la, n ap di bonswa tout moun. E nou ka wè jodi a, e nou la avèk de zanmi, zanmi Miragwàn, e nèg ki vin la, ki vin ban nou sipò, ki vin ban nou sipò, e Sa vle di, lè w voye pwodui a ale, li rive egzakteman nan adrès ou ta swete a. Kijan nou fonksyone? Nou gen yon vwayaj chak fen mwa. Lè pwodui a pare, ou rele youn nan ajan otorize nou yo pou yo pase pran l nan men w. E depi moun ki voye pwodui a fin peye, moun k ap resevwa l la p ap peye anyen ankò. Sa vle di, tout machandiz yo ap dedwane san yon goud depans, sof machin. Ki jan de pwodui nou pote? Nou pote tout kalite pwodui, eksepte zam, katouch, dwòg, sòf sereng ki deja itilize. Pa bliye, lè w remèt nou pwodui a, li enspekte pa ni Leta Brezil ni Leta Ayiti avan li rive a destinasyon. Menm jan tou si l soti nan peyi Chili. Kidonk, tout prensip ki pa respekte p ap pran an konsiderasyon. Pa egzanp, si w mete yon dèlko anndan yon bwat 90 dola, ou riske pèdi li, paske menm si nou pa pale pou nenpòt kilo, fòk ou pa respekte prensip. Kijan de garanti nou bay? 1. Nou livre pwodui a pou ou kote ou ta swete a. Kit se nan Brezil, Chili oubyen Ayiti, menm jan nou pase pran l tou lè nou fin pare. 2. Ou pa peye anyen Ayiti pou dedwane l, sof machin. 3. Nan konkou bay la, nou peye enspeksyon ladan l tou, afin ke pwodui a rive an tout sekirite. 4. Nou mete yon ajan disponib nan zòn ou an e dwanye a fèmen de 8 è AM a 8 è PM. Pou tout Ayisyen k ap koute nou jodi a, si w ap viv Brezil, espesyalman nan São Paulo, anfas pè a, anfas pè a, e jodi a nou la, e nou la, e nou ka montre w figi lari a, pou w ka wè, pou moun ki Brezil yo, nou egzakteman nan Libèldad. Libèldad. Libèldad, bò kay pè a. E montre moun yo bò kay pè a, e legliz la, espesyalman. Sa vle di, si ou gen chay, e Brezil, e Chili, TID, se yon konpayi serye, yon konpayi ki gen garanti, ki gen sekirite, e k ap pran transpò w, e pòt a pòt. Lè nou di pòt a pòt, e nou pa pran l nan yon pòt n al ba w l nan yon lòt. Nou di lakay ou n ap pran l Brezil, epi n ap al pote l lakay ou e ann Ayiti. Sa vle di nou kouvri Lèziwa avèk Wanament. So, se yon konpayi serye nou ye, e se yon konpayi de konpetans, 27 an konpetans nan biznis. Wi, nou wè echèk, men nou wè bonte yo tou, nou wè fyète yo tou. E jodi a la, nou nan São Paulo, Brezil, egzakteman e devan kay pè a. E pou moun ki familye avèk zòn sa a, yo konnen e kay pè a se yon sant de referans e pou moun k ap viv o Brezil, espesyalman. Moun Chili yo n ap vin sou yo. Ou menm ki Brezil, ki gen yon moun ann Ayiti, e kouzen nou pa pa pase mesaj sa. Si moun nan genyen yon moun ann Ayiti e ki ta vle vini Brezil, vin vizite Brezil, Chili, Meksik, e ki ta vle vin nan inivèsite, TID se zafè nou kouzen. N ap ede w. A, n ap ede w. Non sèlman n ap ede w, e vire kamera pou kouzen pou moun ka wè nou. E non sèlman. Ok, la nou ka wè. Bon, mete m met linèt la. Ebyen, gade, moun Fondènèj yo tou. Moun ki Fondènèj, si Miragwàn rive anndan lakomin Fondèblan, se Wilidò Chan responsab tout ri sa yo nèt. Nan depatman Nip la, tout moun Payan, moun Lendò yo, moun anndan Bawon yo, nou mèt tann nou. Kèlkeswa sa nou genyen nan Brezil, kèlkeswa kote nou ye nan Brezil la, n ap vin jwenn nou yo Ayiti, nan zòn sa yo. Bawon, Fondènèj, ale tout kote. Trè byen. Ok. La nou te gen yon kliyan ki t ap pale, e se nèg Fondènèg, e moun ki te Fondènèg, Fondèblan, e si nou vle kontakte, nou ka kontakte Wilbert, e Wildo ki nan São Paulo, se misye ki ajan otorize nou. Men la, la nan São Paulo, e nou vin inogire youn nan espas ki pi gran, e TID, e nou ka wè, e TID se pa yon konpayi piti, e nou gen pase plis 100 santèn de ajan o Brezil, o Chili, ki ap fè pakou a. Nou konnen pou de moun ki nan lòt peyi ki deja gen espas sa a, e yo panse se yon bagay ki pa itil, men nan kominote Brezil la, nou pa t gen sa a. Se yon premyè. E menm jan nou te vini avèk Cam Transfert, menm jan nou te vini ak Ini Transfert, menm jan aktyèlman n ap travay sou Western Union pou nou kreye yon kominote e ki fò, paske kominote sa pa gen twòp kòb, travay pa peye twòp, men lè moun nan fè biznis li, e nou panse li vo kichòy. So se pou sa TID vini, li vin kreye anbyans, e mete TID transpò, mete TID la e pou fè pakou a pou nou. Si yon moun gen chay Brezil, Chili, n ap pati an fen mas sa a menm. E pou nou pati avèk machandiz ann Ayiti. E machandiz nou pran yo se pòt a pòt. E nan semèn k ap vini yo, n ap esplike moun yo kijan pou yo entegre yo nan sistèm sa a. Si ou menm ki p ap travay Brezil, ou p ap travay Chili, ou ta bezwen yon travay, rele TID. E atan. E rele TID e nan Brezil, nan Chili, si w pap travay ou pap fè anyen, e n ap mete w nan biznis. Paske e nou kwè nan sa, nou kwè nan lajenès, nou kwè nan travay avèk moun, e se sa k fè jodi a nou la. E n ap montre w figi lari a, e n ap fè yon ti mache avèk ou pou nou montre w kote w ye. Nou egzakteman bò kay pè a, e nan Libèldadj. Pou moun ki São Paulo ki bezwen biwo a, ki t ap mande biwo sa pou anpil tan, e jodi a nou montre nou yo, e ki ap desèvi kominote a, e nou te pèdi yon ti match, k ap desèvi tout kominote Brezil la, e espesyalman Chili. Si ou Chili, ou ka wè avèk Nancy. Si ou Brezil, ou ka wè avèk mwen, Jean Blanc. E moun isit ban m yon ti non gate lik. E si ou Ajantin, se la menm choz, ou ka sèvi avè nou. E kounye a, nou prèske pare pou Meksik. E malgre ti videyo pa tèlman e solid, men se konsa nou vle fè l. Nou vle montre w jan nou sansib pou kominote k ap viv o Brezil la e ki bezwen e voye yon bag kichòy lakay. Nou konnen jan lakay pa bon e voye yon bagay ann Ayiti se trè enpòtan. Se sa k fè nou kreye transpò entènasyonal jodi a e k ap ba ou tout anbyans sa yo. E si moun nan Brezil, li Chili, li bezwen voye machandiz, se rele TID. Si moun nan p ap travay, ok, si l p ap travay Brezil, li p ap travay Chili, li vle fè yon biznis, rele TID. TID la ap mete w nan biznis. TID pa nan jwèt. E Miami se Terans. E bò isit nou nan kè São Paulo. Nou kanpe an zo blòd. Nou kanpe an zo blòd. E pou nou bay kominote a sèvis. E jodi a, nou ouvè yon espas ki plis pase 10 000 pye andedan São Paulo pou nou pran chay. Vin wè biwo a, vin wè biwo a, vin wè biwo a. E nou montre kote n ap pran machandiz pou nou pran machandiz Brezil pou n ale ann Ayiti. E lè nou rive ann Ayiti, nou pa bay moun nan pyès pwoblèm. Nou di moun nan vin pran machandiz ou e n ap pote l pou w lakay ou. E se sa ki enpòtan nan TID. Nou pa bay moun nan pwoblèm, nou pran machandiz la lakay ou, n al pote l lakay ou. Ou mèt lèziwa a Wanament e TID pote l pou ou. Sèvis sa a pa gen anpil moun ki fè l. E fò w gen ren pou fè sèvis sa a. E nou menm nou abitye fè e n ap kontinye fè. Se TID Transpò Entènasyonal. Kouzen, e pale ak moun yo, pou di moun yo sa k ap fèt. Ann kontinye pale, DG, rele medam yo pou nou gentan kouri fè yon de twa minit, di yo kouri vini. E jan n ap moutre w anbyans lan la, se konsa nou ye São Paulo. E nan lokal nou la aktyèlman, n ap moutre w kòman sa ye. Se tout moun ki vin inogire ansanm avèk nou. Yo, represent, represent, represent. Ayiti ye, e São Paulo nan men nou. Moun lakay mwen yo, moun Bouzi Ti Bèje yo, moun Fondènèg yo, moun Gran Savann yo. Fondènèg represent! Men Wildor papa, se Wildor k ap ba nou bon sèvis, kèlkeswa sa nou genyen nan Brezil, nou voye Fondènèg, Bouzi, Lakolin, epi Lendò, Bawon, Ti Bèje, kèlkeswa kote sa yo, Kwochèt, epi Wildor voye ba nou vòl dirèk. Paske nou konnen Wildor ap ba nou bon sèvis. Wildor, alèz! Represent! Nou pral moutre w anbyans lan. Kòman anbyans lan ye anndan? Kòman anbyans lan ye? Kòman anbyans lan ye? E kòman l ye anndan? Yo blan, represent! Nou tout kote nan São Paulo, represent! Ale non, al jwenn yo non. Sa se lokal nou. Pataje live la, paske se yon gwo bagay ke n ap fè jodi a la avèk Transport International Distributor. Ou jwenn nou sou Facebook, YouTube. Antre an kontak ansanm avèk nou, paske Transpò Entènasyonal Distribitè tout kote w ye. Chachou! EPZ Transpò Entènasyonal! EPZ Transpò Entènasyonal Distribitè, nou tout kote! Represent! Represent Mister Tchouko! Pale pou moun yo non Tchouko! TID. Yeah! Transfer International Distributor. Represent! Yeah, nou reprezante la a, nou nan IT Box, kote ke nèg yo ap kokennchenn travay, e se si mwen kwè ke byento Ayisyen ap konprann travay ke nèg yo ap fè. Se yon travay ki manke, ki mande anpil sipò. Donk nou bezwen sipò tout moun, tout kote, tout sans. Donk nou bezwen sipò. Vini la nan IT Box, vini bay sipò ke ou kapab ba nou an. Trè byen. E Transpò Entènasyonal Distribitè, li bezwen sipò pa w jodi an. Donk si w se Ayisyen, ou Chili, ou Brezil, ou Manaus, ou São Paulo, ou Curitiba, whatever kote w ye a, isit nan Brezil, donk n ap tann ou. Vin bay sipò pa w men. Trè byen, felisitasyon love pa Tchouko. E jan l ye a, jan l ye a, nou gen atis nou ansanm avèk nou, Chachou, pale moun yo. Bonswa, bonswa tout moun, bonswa Facebook e nan Haiti Box, n ap di w ke w ap jwenn plim la pou tout moun. Kèlkeswa kote w ye, ou kapab vin Haiti Box, w ap jwenn moun ki kwafe w byen bèl. W ap jwenn bon ti ji, blende, spaghetti, pòmdetè, ji mandyòk, ou gwosi, ou ba w fòs tou. Haiti Box, wi, nan transpò entènasyonal. Kèlkeswa kote w ye, ou ka voye pwodui lakay ou avèk International Transport Distributeur. Alò, tout moun kapab jwenn tout moun nèt vini nan Haiti Box. Haiti Box. Enjoy. Bye. Nadou ba, Nadou Shop, Voilà, Nadou Shop. Tout pwodui kosmetik yon moun te ka bezwen la, w ap jwenn li nan Transport International Haiti Box. Transport International Haiti Box. N ap tann tout moun, pwodui kosmetik, ou bezwen voye brat ale, malèt, e non, brat non, nou, e Nadège Salomon ap fè nou jwenn tout moun yo, pou nou kapab voye yo ale. Ou bezwen voye malèt avèk 100 dola ameriken, 150 dola ameriken, n ap ka voye, n ap kapab voye malèt ale toupatou. N ap tann tout moun, n ap tann tout moun nan São Paulo. Tchau. E nou la ankò, e se PDG nou Jean Blanc, e ki toujou ap eseye wè e kijan nou ka ede kominote Brezil la avèk Chili. E la nou nan espas nou, nan São Paulo, sa se biwo nou, youn nan biwo transpò entènasyonal yo, e kote nou ka stoke pase 10 000 machandiz. E la, ou ka wè, e si w bezwen krèm cheve, alò sa se anplwa moun nou ki nan espas la, Haitian Box. Moun medam sa yo, si w bezwen krèm, si w nan vil Santa Catalina, Curitiba, ou ta bezwen krèm, e vini la, e vini ede nou. Ann ale. Ou ta bezwen krèm, ou bezwen penyen, ou bezwen fè zong, ou gen cheve ki lòs, ou bezwen penyen, ou bezwen bon pafen, douk, wave, ou bezwen jèl, ou bezwen cheve natirèl pou medam yo. Nan ki espas ou ye? W ap vin nan Haiti Box. Haiti Box. Haiti Box. Haiti Box se Madam Elta Haiti Box se yon espas tou nèf, se yon Ayisyen e ki mete ansanm yo de e ki eseye kreye yon espas pou Ayisyen ki gen, ki pa ka lwe yon lòj pou kò yo. Lè n di lòj, sa vle di yon espas komèsyal e ki eseye mete ansanm e ki ban nou tout espas pou nou lwe nan men yo a pi bon mache. So, m panse e Transpò Entènasyonal avèk Haiti Box e nou eseye gade kijan nou ka ede kominote a. La nou egzakteman nan São Paulo, Brezil, e bò pè a, pou moun ki konnen Liberdade, se plis bò pè a nou ye. Si ou gen yon bagay ou bezwen fè, e ou ka pase nan Haitian Box kote w ap jwenn TID, w ap jwenn bèl madam sa a, e k ap Madam Elda, e k ap jere tout bagay yo. E la, nou pral devan pou nou montre w kijan sa anbyans lan ye. E se la. Kouzen, e vin nou fè yon ti pale a moun yo, kouzen. E la, e abitid nou, nou pa abitye fè live sa yo, men jodi a, kouzen, nou te oblije, nou te oblije fè live la paske ann al pi ba pou moun yo ka tande. E n ap di moun Brezil, moun Chili, e jodi a se yon gran jou. Se yon gran jou, kouzen. Rezon e nou konsantre nou e vini la nan São Paulo pou nou bay moun yo sèvis. E de sèvis yo pa t genyen. Se Se te sèvis Ayisyen t ap plenyen. E Ayisyen o Brezil yo aktyèlman yo pral nan 8 an, 7, 8 an, e kote yo pa ta ka voye anyen lakay nan peyi lakay. E TID, e avèk konpetans li, avèk abitye nan biznis apati de 27 an e nou gen nan biznis, e jodi a nou kreye transpò entènasyonal distribitè avèk kolaboratè nou Jorgens e nou rele Kouzen. Se yon abitid e nou tèlman byen lontan e so nou oblije e kreye anbyans sa pou de kliyan. E n ap di moun yo share live la mezanmi, share share live la pou anpil moun ka wè l ok. Si w nan Brezil kouzen, kisa w pou fè? E jan DG a sot di l la, nou sot moutre w anbyans lan. Nou gen de zanmi ki deja pase kote nou. Ou sot wè zanmi Fondènèg la ki sot ap pale. Li deja bay pase pote machandiz pa l la vini nan transpò entènasyonal distribitè. Ou menm ki lakay ou, sa w ap tann? Bon, si w pa vle sòti, rele nou, n ap vin pran l nan men w. Pou sa k bon nan transpò entènasyonal la, kouzen, kenbe la. E moun nan pa bezwen sòti lakay li. Li pa bezwen sòti lakay li isit, Brezil, li pa bezwen sòti lakay li lè li vin Ayiti. Paske transpò entènasyonal, nou gen lojistik nou, ni an Ayiti, ni o Brezil. Ok? Si moun nan Chili, enben, tèt chaje, pa gen pwoblèm. N ap vin pran machandiz la lakay ou, epi n ap pote l lakay ou. Se sa nou di nan transpò entènasyonal. Nou di, yon moun ki gen pa gen pwoblèm ankò nan voye machandiz an Ayiti. E nou ka wè la, se sa k transpò entènasyonal la. Sa se tout zanmi ki ansanm avè nou vini inogire la. Se tout dè Ayisyen ki vini jodi a, ki vin pot kè kontan avè nou. E sa se youn nan transpò, e machin transpò entènasyonal. Videyo sa se yon videyo de pwomosyon, e se yon videyo de jwa, de jwa. De jwa, yeah. Se yon gwo jou pou nou nan transpò entènasyonal. Paske sèvis sa pa t la. Ayisyen goumen, Ayisyen babye, Ayisyen pale paske nou konnen jan lakay pa bon. So nou menm, nou fè devwa nou. Nou di, si w gen Brezil, ou Chili, oubyen ou gen yon moun, ban m ban nou sa, bon kouzen men sa, an nou pale a moun yo de sa kouzen. Si ou gen yon elèv, yon timoun ann Ayiti, e bay pou egzanp ou poko ka voye Ozetazini, ou poko ka voye nan yon gran kolèj, tande m, Brezil gen kolèj gratis, Chili gen kolèj gratis, e Ajantin, se manman penba peyi a ki dakò resevwa nenpòt moun pou vin lekòl. TID Transpò, TID Vwayaj ap mennen moun nan Brezil pou ou. N ap resevwa moun nan pou ou, n ap loje l pou ou, n ap ba l kay kote pou l rete, n ap make sure l gen pa fè l. Kisa w mande nan TID kouzen? E jan nou toujou ap di w li, nan TID Transpò Entènasyonal Distribitè, lè w chwazi nou, ou pa sèlman chwazi nou kòm yon moun ki la, ki ka pran machandiz pou ou. Men nou la antanke yon sèvis ki pran tout plafòm nan. Lè n di w pran tout plafòm nan, w ap antre isi a, ou pa gen lojman, w ap rele nou nan Transpò Entènasyonal Distribitè, n ap kenbe men w, nou fè w antre isi. E si w gen pwoblèm lekòl, ou pa kapab, n ap ede w nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Ou gen pwoblèm biyè, antre an kontak ansanm avèk nou. N ap esplike w kòman pakou yo fèt depi Ayiti vini Brezil. Kouzen, fò di moun yo sa. Nou se premye moun ki t ap vann moun biyè. Nou se premye moun ki vin avèk ajans de vwayaj o Brezil. Paske lè sa moun yo pa t gen rezidans, yo pa t ka vwayaje, men nou te gen espas la pou yo. Mwen m ap di nou sa ann Ayiti. Nou pa fè pwomosyon pou kite peyi Dayiti, men nou konnen jan lakay ye, inivèsite a pa fasil, e travay la pa fasil. Si w bezwen vin Brezil, ou bezwen vin Chili, ou bezwen vin Ajantin, transpò entènasyonal se sèl fason pou fè sa. Se sèl nou menm ki dakò loje w. Nou ba w kay kouzen, kouzen tande sa. Nou ba w kay pou rete. Nou ba w, nou chache papye pou ba w travay. E nou chache inivèsite a nou mete w. Nou ede w nan tout sans. Sa vle di transpò entènasyonal se yon konpayi serye. Nou konnen, moun nou konn figi sa yo, sitou moun Miami yo ka abitye a figi sa kouzen. Yo konnen mesye sa a ki dèyè kamera sa, dèyè telefòn sa, li pa jwe. E nou gen 27 an sou lari a, e nou pa nouvo. Lè nou di n ap fè yon bagay kouzen, se li nou fè. E se sa k fè o Brezil, nou se pami youn nan moun ki respekte anpil. E paske kote n ap viv, nou viv a moun. Nou konprann moun. E semèn k ap vini yo, n ap al montre de ti videyo kote si w pa nan travay, oubyen fè kòb, rele nou. Nou gen Transpò entènasyonal, distribitè ki fè ou ka vin yon ajan transpò pou fè vwayaj. Nou ajan pou ka voye chaj ann Ayiti. Nou ajan transpò ki ka voye pou fè minit, vann minit. si w vle fè transfè pou fè kòb, si w pa fè anyen, e se konsa nou ye, ok. So, sa nou di nan transpò entènasyonal, distribitè, se vin jwenn nou, epi n ap rezoud pwoblèm ou, ok. E se konsa l ye, nou p ap ret anpil, men demen se n ap gen yon lòt ti live, kote nou pral pran machandiz kay kliyan yo. Nou vle montre w tout sa nou fè. Si w Brezil, ou rete nan Libèldadi. Bò kay pè a, kouzen. Nou pa refize di sa. Kay pè a se sant refijye a. Sa vle di, ou ka vin la kay pè a epi ou jwenn tout bagay. N ap montre w espas la. E nou egzakteman e nan youn nan espas ki rele Haiti Box. Haiti Box se yon sèvis e de Ayisyen met tèt ansanm epi yo kreye Haiti Box. E se sa yo, nou patisipe nan sa yo. Kote yon Ayisyen lwe yon gwo espas. Epi pou l mete tout Ayisyen ki pa ka lwe yon gwo espas, epi yo koupe li, yo ban nou. E sa se yon modèl ki pa genyen nan lòt peyi yo, men modèl sa a nou genyen nan Atibox. Sa vle di kisa? Ayisyen ap sipòte Ayisyen. Se sa nou vle fè. Ok? Nan transpò distribitè entènasyonal, se sa nou fè. Nou ede Ayisyen nan yon kominote ki tou nèf. E ki poko konprann, ki poko konprann. Lè yon moun vin nan yon peyi, li bezwen yon moun ki te la deja pou montre l. E nou menm nan transpò entènasyonal, se sa se nou fè. Nou eseye gade kijan nou ka ede Ayisyen ki deja la yo. E n ap montre w figi lari a, ok. N ap montre w figi la. Nou nan Brezil, São Paulo. E sa se kapital lajan Brezil. Lè nou di kapital lajan Brezil, se la tout lajan Brezil brase. E moun ki pa konnen, e ou menm ki Ozetazini, ann Ayiti, e si nou san São Paulo, Brezil, kote nou fèk inogire yon espas ki ka pran plis pase 10 000 brat. Lè nou di 10 000 brat, sa vle di tout stil de machandiz ou gen, nou ka stoke li andedan Haiti Box. Haiti Box se yon konpayi ayisyen e nou menm nou ede konpayi sa. Nou te ka al kay blan, nou te ka al pran yon gwo bilding, men nou eseye ede Ayisyen parèy nou, vye frè parèy nou k ap eseye konprann rantre nan sistèm peyi a. E lè w vin nan yon peyi, se sa nou di, rantre nan sistèm nan. Nou gen anpil frè e sè nou k ap pran wout apye, k ap pral Meksik, k ap prale nan lòt peyi, k ap mache apye pou y al Miami. Nou di yo rete la, al lekòl, aprann yon bagay. Depi w aprann yon bagay, peyi sa yo gen anpil opòtinite. Brezil se yon peyi sizyèm peyi mondyal ekonomik. Sa vle di nou pa ka nan yon peyi sizyèm peyi ekonomik mondyal pou n ap pran raje, pou n ale, se yon peyi k ap grandi. E se pètèt jan Miami te ye nan lane 60 e jodi a ki menm jan avèk Brezil. So se pa yon bagay kòmsi pou pran a la lejè. Si w Brezil, Brezil se yon gwo peyi. Se yon peyi pase 250 milyon abitan e ki pa nan soufrans. 80 pousan moun y ap travay, se 20 pousan chomaj. So si w ta vle vin Brezil jodi a, e m panse w ap ka fè gran choz. E si w bezwen espas pou w viv, transpò entènasyonal distribitè ka fè sa. Nou ka pran w ann Ayiti, nou vin mete w Brezil. Lè nou mete w Brezil, si w pa gen kay pou w rete, n ap ba w kay. Si w pa gen lekòl, ou pa konn kijan pou w al lekòl, n ap mete w lekòl. Si w pa ka fè, si w vle fè biznis o Brezil, ou ka antre nan biznis. Ou menm k ann Ayiti ki anvi fè biznis, gwo biznis, antre nan afè imobilyè, e antre nan afè gwo biznis e transpò entènasyonal distribitè ka fè sa avèk ou. Paske nou gen eksperyans lan, nou gen 27 an nan lari a. Lè yon moun di gen 27 an nan lari, sa vle di nou menm se nan lari nou rete. Nou kwè nan lari a, nou konn sa lari a pote. So, se sa k fè n ap di tout moun jodi a, pataje live la, moun k ap gade nou, pou plis moun ka wè enfòmasyon n ap bay la. Nou se Transpò Entènasyonal Distribitè ki baze nou o Brezil. Jodi a, nou vin enstale youn nan sikisal nou yo nan São Paulo, kote se la nou gen pase 40 000 Ayisyen k ap viv. La, nou oblije ba yo sikisal. Jodi a se yon gran jou pou Transpò Entènasyonal Distribitè, paske nou ouvri yon sikisal kote tout Ayisyen t ap mande sa, e nou fè anpil efò jodi a pou nou enstale Transpò Entènasyonal Distribitè. E n ap rantre la nan biwo a pou nou montre w kijan sa fèt, e ou menm k ap viv o Brezil. An nou gade anbyans lan kijan sa ye. Kouzen! Oh! An antre pati. La ou ka wè nou nan biwo nou, youn nan biwo nou, e nou gen youn nan moun ki pran inisyativ sa a jodi a ki vini avèk Haiti Box. E se yon Ayisyen kourajez e ki pran kouraj li a de men ki vin ede frè ak sè nou yo ki pa ka lwe yon espas pou kò yo, e jodi a ki montre prèv, e lè nou nan yon peyi konsa, se nou pou kreye kominote a. Se nou pou bay kominote a fòs, menm jan avèk Miami nan lane 60. E nou gen zanmi nou Patrick la ki avèk nou, se youn nan manm kreyatè Haiti Box, e ki jodi a ki ban nou espas sa a nou ye la pou nou mete Transpò Entènasyonal. E se sa k fè jodi a nou la avèk Patrick. Patrick zanmi m, kòman w ye? Zanmi m, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. E pale a moun yo. E se yon plezi pou m la. Se yon plezi pou m te akeyi w nan Haiti Box jodi a. Zanmi m, sa fè m kontan anpil lefè ke m wè yon jèn ayisyen ki pran kouraj li, li mete l a disponiblite tout ayisyen. Monchè, sa fè cho o kè, man. E m salye w, man. M salye kouraj lan. Mèsi, Patrick. Ou kite lakay ou. Sa fè lontan ke w kite lakay ou. Jodi an la, ou São Paulo, kote ke w ap pwomot, w ap ede tout ayisyen pou yo kapab, d'une façon ou d'une autre, pou yo kapab voye yon ti bagay bay manman yo, bay fanmi yo, bay pitit yo laba a, blondè, se quelque chose. E m swete ke rèv sa l pa mouri, zanmi. Bon, Patrick, mèsi. Men nan di w, kijan lide Haiti Box la vini? Paske nou te wè se brezilyen sèlman ki t ap fè l, pa te gen ayisyen ki te entegre yo nan sistèm sa a. M pa kwè si se yon pèrèz, men ou menm ou degaje w, ou rantre nan sistèm peyi a, e ou jodi a ou delivre Haiti Box kote nou menm kòm Transpò Entènasyonal n ap jwi privilèj sa a jodi a. Nou te ka al nan lòt biwo, nou te ka al kot blan yo, men nou eseye vin wè yon ayisyen, yon frè nou ki ap entegre l nan sistèm brezilyen an. E kote anpil moun pa konprann sa k Brezil la, Brezil se yon peyi ki gen 250 milyon abitan e ki gen yon afè de 20 pousan chomaj sèlman. Kote jounen jodi a nou ta swete, kijan menm lide sa te vini pou te entegre e avèk trans e Haiti Box? Monchè, ide sa soti egzakteman de ma part ainsi que de notre socio. Donk, ki se Pierre, Pierre Richard, e ki se bay tout li menm. Ide sa soti de nou. Men poukisa ide sa? Se nan optik ke nou wè Ayisyen pa gen yon kay vrèman. Yo pa gen yon espas. Yo pa gen yon kote ki pa yo. Men lè w rive nan Afrika a, yo di w sa se Afriken. Ou rive laba, yo di w sa se pou lè Brezilyen. Ou rive pi wo a la, yo di w sa se pou lè Chinwa. Ou rive yon ti kras pi wo ankò, yo di w sa se pou lòt nasyon. Japonè. Japonè. Donk, nou pa wè, nou pa gen yon idantite isi. M di waw, m di men kisa m dwe fè pou nou make isi? E sesi, nou gen anpil frè nou e sè nou ki ap fè biznis e ki nan lari an. Si w ap konstate, w ap wè polis ap sezi bagay yo chak jou. Chak jou, yo sezi l. Li fin achte pou 6 a 7 mil reais, polis pran l. 8 mil reais, 10 mil reais, polis pran l. M di waw, m di sa se. E ou menm ki nan peyi etranje, ki pa konprann reyalite Brezil la, sa Patrick ap eseye di nou an se, si w ap vann nan lari a, Leta sezi machandiz la. Sezi l. E Patrick kreye yon anbyans kote tout Ayisyen ka ini yo pou yo gon sèl direksyon. Egzakteman. E se egzakteman sa n ap pale, se yon kreyasyon de kominote ayisyen o Brezil. Egzakteman. E nou tout met tèt ansanm e ou ka wè nou menm nan 27 an d'eksperyans e ki mete tèt ansanm avèk Patrick ki kreye yon bagay ki rele Haiti Box. Bon, youn nan bagay ki fè m plezi, se paske mwen wè ou menm ou pote apui pa w. E kote w te ye a la, ou vin la pou pote apui pa w paske ou wè ke nou gon ide, nou gon objektif, nou vle rive yon kote. Monchè, sa fè m vrèman kontan. E fò di moun k ap viv Libèldade, e moun ki nan anviwònman Sao Paulo, Libèldade, e bò legliz la, bò kay mè a, si w bezwen yon box a lwe, m konnen anpil moun ki nan lòt peyi pa konprann sa sa vle di. Men pou lwe yon espas Brezil, li koute dè milye de dola, 1000 de dola, 2, 3000 reais. Patrick fè l yon jan pou tout Ayisyen konekte avèk de pwodui lakay e avèk yon ti kouse monnen ou ka lwe espas pou yon te ide konsa. Ban m di w yon lòt bagay. Li pa sèlman, yes, li pa sèlman Patrick non, donk nou genyen egalman Pierre Richard. Donk, Pierre Richard se ti non Pepe, tout moun konnen l sou non Pepe, se nèg ki fè plis pwodiksyon e mizikal o Brezil e ki fon akò avèk Pierre Richard kote nou pa ka wè sa yo fèt lakay nou. Se petèt sa k fè nou gen pwoblèm, nou pa nan akò nan ado yo. E so isit o Brezil, Ayisyen met tèt ansanm, e son kominote tou nèf. E la w ap gade nou, e nan Ayisyen Box, kote nou menm te ide yon pakèt karyè de biznis, e nou vin met tèt ansanm avèk Patrick, e pou nou wè si nou ka ede Ayisyen avanse. Transpò entènasyonal distribitè. Yon sèl wout. Yon sèl wout, pa gen lòt kote. E lè nou di transpò entènasyonal, nou di se pòt a pòt. Sa vle di nou pran machandiz la o Brezil, nou pote l lakay ou, e lè nou pran l, e nou pran l Brezil, nou pran l lakay ou, nou pral pote l lakay ou an Ayiti. Patrick, e sa ak anpil plezi jodi a, e pou m te resevwa yon gwo moun kon wou. Monchè, le plaisir c'est à moi. E ki panse kòmsi Brezil la se yon peyi izole. E anpil Ayisyen panse Brezil la se yon peyi izole. Wi, yo konprann li konsa, nou pa izole. N ap fè le kontrè. Se yon kominote menm jan avèk Ozetazini nan lane 60 e k ap grandi. So nou panse yon moun ki ann Ayiti, ki vle vin Brezil, e rele TID, TID e 1 2 3 vwayaj, e n ap mennen w Brezil. E n ap mennen w nan Haiti Box, vin lwe biznis ou, vin fè biznis avèk Patrick k ap ba w espas pou lwe. E youn nan bagay ki bèl se ke jodi a la, m pa konn si w montre yo tout anndan an, jodi a la Ayisyen gen yon espas pou l di sa se pou li, pou l frape lestomak li. Ayisyen gen yon espas chè mèt chè mètrès. Ok, pou l di sa se pou li. Ki rele Haiti Box. Yes, e l gen yon lòt bagay ankò. E l gen yon lòt bagay ankò. Kote ke pèsòn moun p ap anvye de ou menm. Yo p ap ba w kout poud. Egzakteman. Non sèlman sa, pa gen blan k ap di w pou w fè masizen. Non, ditou pa, monchè. Patrick la 8 è di maten jiska 11 è di swa. Jiska 11 è di swa. E 11 è di swa a, se si pa gen moun. Egzakteman. Men depi gen moun, nou ouvri. Patrick 24 sou 24. 24 sou 24. Mèsi Patrick. Se te yon plezi, man. Jodi a ou la avè nou. Ok, men sonje, sonje, yon sèl kote pou voye malèt ou, dwoum ou, machin ou. Whatever sa w kapab genyen an, se nan Transpò Entènasyonal Distribitè. E nèg sa yo, yo prè pou yo kolabore menn. Mèsi Patrick paske jodi a te la avè nou. Ok anfòm. Yes. E egzakteman nou la nan Transpò Entènasyonal. Nou t ap pale ak konfrè nou Patrick. E se yon nèg de kouraj e ki vini ki nan yon gwo espas e ki koupe l ti moso pa ti moso ki ban nou Haiti Box e ki fè jodi a nou menm Kòm transpòtè sa n ap rejwi espas sa kote nou ta prale kay blan yo, nou ta pral peye yon pakèt lajan, men Patrick konsolide nou e li ban nou ti espas, kouzen, nou pa ka pa pale avèk Patrick ki jodi a ki ban nou bèl espas nan Haiti Box e kote nou te ka peye anpil milye de goud, dola e Patrick ban nou espas an yon flanmonnen, yon flanmonnen e Patrick mete nou nan biznis e malgre nou gen espas kote nou te ka ale kouzen, nou gen gwo espas nou nan San Paolo. E egzakteman nan Guarulhos, men nou pa t pran sa kòm echaj, nou te vle eseye ede frè ayisyen nou yo ki nan pwoblèm, ede frè ayisyen nou ki gen gwo rèv nan Brezil, e nou vle gen yon kominote, e kominote de se jan, menm si ki pa menm jan Ozetazini, men yon kominote ki rele Brezil, e Haiti Box, e Transpò Entènasyonal. Kouzen sa w panse jodi a? Ann ale, e jan nou di a, e jodi a se yon gran selebrasyon, e pou nou tout nan Transpò Entènasyonal Distribitè. E Haiti Box. Pataje live la. Pataje live la, sa son lòt bagay n ap fè. Kote nou te Santa Catarina, biwo nou toujou la kounya aktyèlman nou San Paolo nan pi bèl biwo yo. Libèldade. Ou menm ki anfas peyi a, vini jwenn nou e antre nan biwo nou, vin pale avèk nou e w ap satisfè. E pa sèlman rele nou di w kisa pou pote. E sèlman rele nou kounya la di w kisa w bezwen pote e pou nou pase pran machandiz la. Nou gen anpil moun, e kouzen nou gen anpil moun k ap di a kilè vwayaj ap fèt. Tande m, pa gen lè. Vwayaj la ka fèt nenpòt jou, nenpòt dat. Se sèlman ba nou machandiz la. Se machandiz pou pote ban nou. San ou menm nou p ap ka fè anyen. Nou mèt di n ap prale demen, nou pa ka ale si w pa ban nou machandiz. Transpò Entènasyonal Distribitè se yon konpayi legal ki baze l o Brezil, o Chili e jiska Ajantin, Chili. Trè byen. Aktyèlman nou gen patant nou o Meksik. Pou moun ki Meksik yo, e Tijuana, e Wisly frè nou, n ap vin jwenn ou zanmi m. E Wesly se moun k ap fè demach pou nou o Meksik, pou nou ateri o Meksik kouzen. Nou gen yon fòt popilarite o Meksik ki stòk, ki kanpe Meksik. Ki an pasaj pou la vè Zetazini, ebyen banm baw bay. Si w Meksik, gen bagay ou gen voye Ayiti, se transpò entènasyonal kouzen. Kouzen, e, ann moutre moun yo anbyans lan toujou dèyè a. Paske n gen moun ki bezwen pale. Ann ale. Nou gen se, e, nou gen yon bann moun nan transpò entènasyonal. Ale, ale ale. Representative transpò entènasyonal. TID. Represent. Madan Bruno, transpò entènasyonal distribitè. Represent. 4 pa 4, Jonel, lè yo di w Haiti Box, e antre vin vizite nou. 4 pa 4 Tour Agency. Yeah, pale pou moun yo ti mesye. Pale pou 4 pa 4 anndan mesye. Maestro, maestro, sèl lane 4 pa 4 li ye tonton. Represent, ofwa, ou menm ki bezwen, ou menm ki bezwen pase jwenn nou nan anfas pè a e nan Libertad, e ou ka pase vin vizite nou nan Asian Box. E Asian Box, e w ap jwenn tout bèl bagay sa yo, 4 pa 4, se yon ajans de vwayaj. Wi, eksplozyon bagay. Eksplozyon, ti bagay, bagay serye. Ou bezwen bèl koup, bèl shopping, ti mesye. Nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Men mesye sa k ap fè bèl travay anndan. Nan eksplozyon, lè w di w Haiti Inbox, se sa l ye. Se antre, vin vizite nou. E vin ba nou love la. E nou fè zong tou wi mesye. M pral moutre nou yon show. Wi nou moutre. Didine Beauté, pale pou moun yo. Pale pou moun yo. Isi a n ap fè medam yo bèl. Yeah. Zong, cheve ap ripiyay. Te ide ankò wi. Te ide tout kote. Tout bagay. Banm moutre nou. Lè w rive la, ou alèz. Ou anndan, espas la byen aere. Ou ka gade, wè. E bon bagay lè nou di w Haiti Inbox. E Transpò Entènasyonal Distributeur ke n ap fè yon lòt bagay la. Ann gade, nou voye ou menm ki bezwen, pase nan Libèlda, di anfas pè a, ou ka jwenn Didine Beauté, men men WhatsApp li, e eseye antre an kontak ansanm avèk nou, e n ap ba w tout. M pral moutre w bèl moun sa yo k ap bay bèl sèvis sa yo nan transpò. Haiti Box! Transpò entènasyonal! Se konsa nou fè l nan Transpò Entènasyonal Distributeur. Pase jwenn nou e ou menm pa ezite rele nou, toujou ansanm avèk nou paske n ap fè yon lòt bèl travay. Se travay la toujou k ap kontinye. E vwala. E jodi a ankò, e n ap montre moun yo anbyans lan. Nou nan lari a. E se PDG Transpò Entènasyonal. E nou la devan Haitian Box. Haiti Box se yon espas ayisyèn. Ok, se yon espas ayisyèn ki nan São Paulo, Brezil. Bò kay pè a, kote Transpò Entènasyonal enstale li. E ou ka wè nou. E nou la. N ap di moun yo, si ou, jodi a, n ap montre w figi lari a. Si ou menm, ou Brezil, oubyen w Ayiti, ou bezwen fanmiy ou vini Brezil, ok? Tande m byen wi, si w gen yon fanmi an Ayiti, ou bezwen l vin Brezil, ou bezwen l vini, vin fè etid, vin etidye, se yon sèl referans, Transpò Entènasyonal 1 2 3 Vwayaj. 1 2 3 Vwayaj se youn nan vwayaj ki gen plis pase 8 an o Brezil k ap mennen moun Brezil vin vizite, vin rete si ou vle. Ok? Sa vle di kisa? Lè w vin la, nou chèche lojman pou ou si w pa gen moun pou resevwa w. Nou chache e inivèsite pou nou mete w. Nou chache travay pou nou mete w. Ok? So, si w nan São Paulo, Brezil, nan Libèldade. Se youn nan pi gwo espas nou fèk kreye nan anndan Haiti Box. E l'ami de Patrick, l'ami de Pepe, e ki e kreye espas sa a. Nou konnen Ozetazini, Kanada, moun sa yo nou gen espas sa yo deja. Men nou menm nan Brezil, Ayisyen gen plis tan Brezil la se 8 an. Nou se youn nan yo ki gen 8 an o Brezil, k ap fonksyone o Brezil. So ou menm, ou gon sèl chwa, gon sèl referans ki rele Transpò Entènasyonal avèk yon kolaborasyon Haiti Box. Haiti Box se yon espas ayisyen ki lwe yon gwo espas e ki koupe l ti moso pa ti moso, ki ban nou chak ayisyen yon espas pou nou gen idantite pa nou. Kote leta pa ka mete n deyò, ok. E ayisyen sa yo ouvè soti 8 è nan maten rive 8, 11 è nan sware, kote l pa t posib pou n te lwe yon espas, paske lè w etranje, brezilyen pa vle lwe espas. Ebyen ayisyen sa yo pran kouraj yo a 2 men, kon wè nou te ide, e yo lwe nou tout espas. E mwen menm m gen mwayen pou m al nan yon gran espas lòj blan. Men non, nou te deside vin jwenn Patrick, nou te deside vin jwenn Pierre Richard, e nou ba yo, e nou te ba yo sipò nou pou nou vin viv avè yo nan espas ayisyen an, kote tout ayisyen ap vini. Se sa n ap di ayisyen, lè w nan peyi etranje, eseye ede ayisyen frè w la. Paske demen maten se ou li ka gen pwoblèm, se ayisyen sa w vin jwenn. Ok? Paske lè ayisyen ap pwomote biznis ayisyen nan peyi etranje, se yon gwo zafè. Nou gen pwoblèm sa an Ayiti, nou pa vle ede lòt, nou nan ipokrizi, enben jodi a, anndan TID Transpò Entènasyonal, nou pote tout detay sa yo pou ou, Haiti Box, si w ap viv Brezil, enben se nan kay Spè a, bò sant lan, depi w di kay Pè Santral Libèldad, enben se la w ap jwenn Haiti Box. Se la w ap jwenn TID k ap pran tout machandiz ou, k ap pote ann Ayiti. Lè m di pote l ann Ayiti, nou pa bay di w al ladwàn vin dèyè l. Nou pa bay di w vin nan kwen kay vin dèyè l. TID gen machin li, li gen kamyon l ann Ayiti k ap pran machandiz sa a, vin pote l ba ou anndan lakay ou. Se sa k TID a. Oke? Jodi a la nou devan Haitian Box. E nan lè n di Haitian Box, e se la nou kanpe. Nou kanpe an zoblòd. Nou kanpe ki nan lagalas kouzen. E nou p ap fè bak. E nou gen kouzen nou, Senatis, ki la avè nou, Haitian Box, nou pa janm fatige. Nou pa janm fatige. Tande, tande, tande moun yo. Tande moun yo. Tande moun Brezil, moun Chili. Sou Miami nou pa pale avè w. Sou Kanada, se pa ou avè n ap pale. Non, paske sèvis sa nou bay la, se nou sèlman k fè l. Sou Brezil, se sa nou di w. Ou Kanada, ou sou Brezil, ou Ajantin, ou Meksik, se avè w n ap pale. Avè w. Lè sèvis sa ke n ap fè w konnen, se sèl nou k fè l nan transpò kago. Se pran machandiz ou a, mennen l kote w vle ale a. Di m kiyès ki fè l, ni Meksik, ni Etazini, ni Lafrans. Sèl Transpò Entènasyonal ki fè travay sa. Egzakteman. Sa vle di kisa? E nou konnen se yon jan de piblisite l ye. Se pa yon videyo ki gen yon tit. Se sa nou vle montre w. Nou vle montre w lè nou nan lòt peyi, nou konn kijan pou nou reyaji avèk frè nou yo. Men lè nou an Ayiti, nou reyaji kouwè zannimo. Nou menm la nan Brezil, nou fè yon lòt kominote. Lè nou te Ozetazini, nou te kreye kominote sa a. Men lè nou vin Brezil, nou wè sa kominote a bezwen, ebyen nou pote l ba li. Kominote a mande transpò, kominote a mande biznis. E nou pa vle kominote a fè restavèk. Nou vle kominote a vin jwenn nou, nou menm si w Brezil, vini la epi nou ba w biznis. Se pa sa kouzin? Si w bezwen vin yon ajan transfè, yon ajan TID, e ban n ba w figi lari a. Nou nan Brezil. Nou nan Brezil aktyèlman kouzin, pa vre? Nou nan Brezil bò Libèldadj. Libèldadj se sant refijye ayisyen. Lè yon ayisyen vini, se kay pè sa l vini, ebyen li vin pran refij pou yo voye l al travay. E nou menm jodi a nan Transpò Entènasyonal kouzen, nou vin plase nou anba dan ayisyen yo. Nou vin kanpe la pou sipòte Transpò Entènasyonal Distribitè kouzen. Sa w wè? Trè byen. E jan DG a di w la, nou vin la, nou vin bay tout ayisyen sipò. Tout ayisyen ki pa t jwenn sèvis sa, nou vin lakay ou menm, anfas papòt kay ou. Lè w di Libèldadji, lè w di anfas pè a, se la tout refijye yo te ye. Haiti Box. Haiti Box. Lè w di Haiti Box, men lokal la. Men li la. Se nouvo lokal ki genyen. E m ap di yon Ayisyen ki anvi fè biznis, vin nan Haiti Box. Paske Haiti Box se yon konpayi ayisyen. Ayisyen. Ki la, ki vin ede Ayisyen ki pa t ka lwe yon espas nan men Brezilyen. Trè byen. Se sa l te ye kouzen. Trè byen. Avèk Haitian Box, nou jwenn tout sèvis sa yo. Haiti Box, ki sa l ye? Se yon espas kouzen, lè yo te bezwen espas pou lwe, fò w mande anpil papye, anpil detay. Enben ki sa mesye yo fè? Mesye yo di bon, nou p ap ret la. N ap al kreye yon espas jodi a pou Ayisyen gen yon espas pou kò yo. E se sa nou fè Brezil, se yon Haiti Box Little Haiti. Lè m di w Haiti Box Little Haiti, se kòmsi nou te nan Little Haiti, bon se Brezil Little Haiti li ye. Sa vle di mwen menm jodi a, mwen m kanpe la, e moun ki konnen nou konnen nou, moun ki konnen nou konnen nou. E nou gen anpil moun jodi a e ki vin vizite nou kouzen, ki vin fete avèk nou. Yon inogirasyon kote nou envèsti anpil lajan jodi a e pou nou nan Haiti Box. E malgre frè n ak sè nou, nou fè anpil travay kouzen pou yo vin jwenn nou jodi a. E nou pa regrete e demach sa paske nou wè moun yo sou sa, moun yo konprann sa n ap eseye fè a, e moun yo konprann e nesesite pou TID nan Brezil, nan Chili, nan Meksik, an Ajantin. E nou pap, n ap kanpe la, demen si Dye vle kouzen, e n ap nan zòn nan, e kote n ap avèk frè n sè nou yo. Nou pral ba nou feeling demen si Dye ve, kote jodi a nou inogire. Demen si Dye ve nou deja pral kòmanse pran machandiz e toujou nan Libèldadj ke nou gen de kliyan ki deja fè nou konfyans ki pral pote de malèt ou menm ki gen doum, ki gen malèt, ki gen valiz pa ezite vin jwenn nou paske avèk Transpò Entènasyonal Distribitè ou chwazi meyè espas la, ou chwazi meyè fason an. Transpò Entènasyonal Distribitè li la ansanm avèk ou. Ou menm ki bezwen sèvis sa pa ezite vin jwenn nou. Pa ezite rele nou avèk Transpò Entènasyonal Distribitè ke n ap pote sèvis la pi bèl pou ou ke chake jou. Haiti Inbox, lè nou di w Haiti Inbox, se yon milye. Ou ka antre, ou jwenn tout pwodui ayisyen anndan, e w ap jwenn transpò, w ap jwenn transfè, tout sa w bezwen nan Haiti Inbox w ap jwenn. Ou menm, n ap di mesaj sa, n ap pase l pou moun ki Brezil, ou menm ki nan Santa Catalina. Ki nan Port Alegre e ki bezwen ti krèm ou. Trè byen. E tcheke avèk Haitian Box. Haitian Box. E medam yo la y ap vann krèm, y ap vann sèvis. Si w la ou pa bezwen deplase. Trè byen. Tout medam nou sot wè nan videyo se medam k ap sipòte e transpò entènasyonal. So si w bezwen voye krèm oubyen savon nan lòt vil, ou bezwen ta e voye machandiz sa, enben medam sa yo ap vin ak kè kontan, kè plezi e vin ede w voye machandiz ba w san w pa bezwen deplase. Nou te wè lontan kote mesye dam yo te oblije ap monte pran bis vin San Paolo e vin de machandiz, enben tou sa fini avèk anndan Haitian Box. krèm savon pou medam ki renmen bèl yo. Nou konnen medam yo renmen bèl pou nou, pou gason k renmen depanse, nou renmen medam ki bèl. E, enben, ou pa gen lòt bagay pou fè, rele nou, n ap ba w direksyon medam ki nan Haitian Box yo, e ki ap ba w krèm, ki ap ba w savon, ki ap ba w cheve. Tout sa w bezwen. E, ti bagay, ti magi, magi djondjon, e aransò, aransò Ayiti yo. Antre an kontak avèk Haitian Box e y ap fè tout bagay pou ou. Pa la misye, pa la misye. Ok. Ah, pa la nèg la, nèg la bezwen nou. Pale, pa la nèg la. E la nou la nan Haitian Box. Mande pa la misye. Ah, pa nèg la dokiman monchè. Ok, nou la nan Haitian Box e ki se transpò entènasyonal distribitè e nou ka pran Zoublòd e n ap montre kijan sa fèt e nan São Paulo egzakteman e si ou bò kay pè a e ou ka wè la e men machin nou transpò entènasyonal sa se youn nan machin ki pase pran ti malèt ti valiz e si w ap viv o Brezil oubyen Chili e kote nou mete yon konpayi sou pye kote pat gen sa o Brezil, pat gen sa ditou depi se 8 an Ayisyen ap goumen pou yo te ka voye kichòy lakay pou fanmiy e li pat posib e jounen jodi a e Transpò Entènasyonal Distribitè yon alyans de Haitian Box ki kreye yon espas pou Ayisyen lwe e nou la a n ap bay sèvis yon moun ki bezwen sèvis voye malèt valiz ann Ayiti nou pran l pòt a pòt. Nou pran l soti Brezil, n al pote l lakay ou, nou kouvri Lèziwa e Wanament. Sa vle di si nou pran machandiz la nan men w Brezil, ou di nou se Wanament pou n pote l, n ap pote l. Si w di se Lèziwa, n ap pote l Lèziwa. Ok? Hein? E la, e n ap montre moun yo espas la, kòman sa fèt. E ann ale. La se espas Haitian Box. E se sa l vle di. E gen nou gen kliyan k ap swiv nou jodi a. E ki wè e kisa nou fè. La ou ka wè se espas nou, sa se biwo nou. E kote si w vle pote chay an Ayiti, malèt, valiz, e tout stil sa yo, ou pa bezwen vin pote l, ou rele nou, nou menm n ap vin pran l lakay ou. Ok? N ap vin chache l lakay ou e n ap pote l pou ou dirèkteman an Ayiti. Non, ou pa bezwen pote l vini, nou menm nou gen mwayen pou n al chache l lakay ou e n al pote li dirèkteman andeyò Lèziwa Wanament. E n ap di tout moun mèsi anpil ki t ap swiv nou sou live la. E jodi a se yon gwo jou pou TID paske nou inogire espas la e anpil kliyan vizite nou. N ap di mèsi a Pierre Richard, mèsi a Patrick ki jenere nou espas la, ki kreye yon espas pou Ayisyen e kote nou p ap gen pwoblèm a blan ankò, nou pa gen pou n goumen ak pòtigè pou n ap pale avè yo e nou gen Ayisyen frè nou e ki ban nou espas pou nou pale kreyòl avè yo ki konprann nou. E n ap di nan Haitian Box e se pa nou sèl ki la. E si w vle achte krèm, e sandal, e tout stil de bagay sa yo, vin nan Haitian Box si w ap viv e nan lòt zòn andeyò, rele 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 nou e kote nou ka fè alyans lan pou ou. E krèm savon, rele nou n ap ba w ajans pèmanant, cheve, e ti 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 e e kòman yo di sa? E magi an Ayiti, ti magi djondjon, e mesye aransò, medam mesye dam yo nan Haiti Box k ap vann avè nou yo, yo fè tout pakou sa pou nou, e jounen jodi a pou nou jwenn sèvis sa. E men la e ou ka wè Transpò Entènasyonal Distribitè, e nou establi nou andedan Haiti Box, e n ap di mesye sa yo mèsi ki kreye Haiti Box pou nou. E ki fè jodi a nou pa nan pale pòtigè, malgre nou pale pòtigè men e nou panse li enpòtan e si w ap viv Brezil e pou nou andedan Libèldadj e nan São Paulo kote se la e transpò entènasyonal kreye youn nan pi gwo espas pou l pran machandiz pou Ayisyen, nou gen pase pa 40 mil Ayisyen k ap viv la e nou pa ta ka fè ladiferans pou nou pa te mete yon biwo pou yo. Yo t ap mande nou sa lontan, enben jodi a e an chè e an os e nou vin enstale espas la pou yo, pou nou bay frè e sè nou ayisyen k ap viv o Brezil yon opòtinite pou y al lakay, pote machandiz yo lakay. E se pa pou san rezon nou fè ti videyo sa yo, se yon fason pou nou di nou e tout frè e sè k ap viv o Brezil, e eskize nou pou bri a, e si w ap viv o Brezil oubyen Chili, Meksik, e Transpò Entènasyonal se yon konpayi legal, se yon konpayi ki vann biyè, se yon konpayi ki fè vwayaj, se yon konpayi ki asèpte moun vini, e menm si w pa gen kote pou w rete o Brezil, o Chili, ou mèt rele nou, n ap kenbe men w, jan nou lè n te vin te jwenn yon frè ayisyen ki te kenbe men nou, ki te la anvan nou, enben se sa nou fè nan Transpò Entènasyonal jodi a, n ap remèt sèvis la, N ap remèt sèvis la bay lòt frè ayisyen nou yo ki pare pou vini, paske nou konn ki difikilte ki gen lakay jodi a, lakay an difikilte, enben, pafwa se lajan pou vin fè nan lòt peyi, pou voye tounen lakay. Se pa paske n abandone lakay, nou renmen lakay, se sa k fè nou kite lakay, paske nou pa gen opòtinite pou nou fè anyen, enben nou vin fè l la e pou nou pote opòtinite tounen lakay. Tout Ayisyen k deyò peyi Dayiti, yo sipòte peyi Dayiti. Oke? E nou vle di tout moun sa. Ayisyen ki deyò an Ayiti, nan peyi yo, yo, nou sipòte peyi Dayiti, paske e se la nou fè kòb la, nou voye tounen lakay. Pafwa lakay pa ban nou opòtinite a, enben nou oblije pran l yon lòt kote, epi nou kontinye viv avèk lakay. E n ap kanpe videyo a la, n ap kanpe live la la, paske e nou panse nou di ase. Demen si Dye vle. Dam nan di l bezwen pale avè w. Ki moun? Anglè, dam nan. Hein? Li bezwen nan videyo a. Ah, ok, ann ale. Bon, nou gen yon Afrikèn e ki la, e ki nan Haitian Box tou. E se konsa l ye. Haitian Box pa sèl ayisyen, li gen lòt nasyon ladan l. E nou vini la. Ok, he's my friend. Alright, now he's my friend from Nigeria. Nigeria. That she's here in Haitian Box. And she wanna talk and tell you guys what kind of service she's providing with the same community, the Haitian community. Go ahead and talk. To let them know what you know about. I have Nigerian food here, variety of Nigerian food, egusi, pepper soup, goat pepper soup, and fish pepper All right. soup. My friend here, she's the one who served us today with all the food helping us. I'm sorry, eskize m pou Ayisyen k ap pale anglè. Nou gen plizyè langaj nou ka pale. Men zanmi sa a, nou wè la a, se yon Nigerian ki nan andedan Haiti Box e ki fè manje, ki ban nou manje jodi a, ki ban nou tout anplwaye nou manje, e n ap viv avè li. Se yon Afriken, Nigerian, prèske tout Ayisyen, nou panse desandan nou se la nou soti. So, nou andedan e Haiti Box, ou ka wè la, e kote li fè manje pou nou, ok. La, si ou vle manje, ou vle ji, ou menm ki ap viv nan Libèldaj, e egzakteman bò kay pè a, e nou ka vini, vin pran ti babekyu nou. Se manje ki pa gen kolestewòl paske li jete tout grès yo. E li boukannen, li boukannen yo, ou ka wè la, se boukannen. Lè manje a boukannen, sa vle di li jete tout grès yo. So li menm li la avèk nou. Jodi a nou pa ta, se pa sèl Ayisyen ki nan Haitian Box. This is everybody in Haitian Box. It's not only us Haitian is here. So we have Brazilian is here, and we also have people from Nigeria, which is our brothers and sisters. We all Haitian is kinda from Africa. So we think we all from Nigeria. So I think it's a good thing. It's a marriage we're doing with the Haitian Box, with African, also Brazilian all here. Yeah. Eh? Yeah. You satisfied? All right. All right. E la, e, nou di moun yo, n ap al fè yon rape. Nou rive nan baz nou, kouzen. E final moun yo jodi a, kouzen, nou te kòmanse live la. Kouzen, e di moun yo sa bagay la ye, ki anbyans nou ye jodi a? Monchè, e mwen te kwè moun yo deja wè anbyans lan, paske non sèlman nou pale, e nou moutre yo kòman anbyans lan ye devan biwo nou e nan biwo a tou. Kouzen, sa ki enpòtan nan Haitian Box la, e kote nou ye a, se paske nou gen Afriken ki desandan Nigerian, ki la nan espas la avè nou, e nou gen Brezilyen tou ki lwe anndan espas la. E sa vle di kisa? E Ayisyen, lè nou rive yon kote, nou pwodui, nou pwodui e nou enèjan. Nou panse se Ayiti ki mare nou, ki fè nou pa ka pwodui sa nou bezwen an. Men m ap di tout moun, e mèsi anpil paske ou te rete a bon kantite live la, live la pa janm desann 350 moun, e ki enpòtan. E la, sa w gade se videyo lè nou t Ayiti, kote n ap remèt machandiz. Si w nan São Paulo, kouzen, ou nan Campinas, ou nan Porto Alegre, ou nan Santa Catarina, nan Curitiba, so, ou nan Mato Grosso, se yon sèl referans pou voye machandiz an Ayiti. Pa koute lòt blofè k ap vin di w yo ka voye machandiz w Ayiti. Mèt bato a se nèg Pòdepè ki fè sa. Afè bato se afè nèg Pòdepè, nèg lanmè yo, se nou kwè nou. Nou kwè nan sa. Transpò Entènasyonal Distribitè, N ap kanpe la avè w, kouzen fini bagay yo, e tchaw. Ebyen, moun yo, nou di nou mèsi. Tout fanmi Transpò Entènasyonal e tout zanmi Transpò Entènasyonal Distribitè. Jodi a se yon plèzi pou nou te ansanm avèk nou, jan nou te pwomèt li pandan tout semèn nan. Nou genyen pou nou te inogire jodi a. Dieu soit loué, tout bagay pase trè byen. E tout fanmi yo te satisfè, manje ansanm, bwè ansanm nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Se yon siksè pou nou, pou ki rezon? Paske nou deja fè 2 vwayaj, twazyèm vwayaj nou deja blouke pou mwa mas. Ou menm ki gen machandiz kouri rele nou, pou nou gentan mete l pou ou, pou nou pote l ba ou Ayiti. E sa p ap dire anpil tan. Avèk Transpò Entènasyonal Distributeur, ou gen sèvis ki pi fyab la. Anben, se zanmi nou Senatus, ke nou toujou konnen, ki se kòdonatè Transpò Entènasyonal Distributeur, ansanm avèk PDG a ki se Jean Blanc, ke nou pa janm dòmi, nou pa janm fatige, ou ka wè somèy la nan zye m, men nou pa ka dòmi, men n ap travay pou ou plis toujou, pou nou pote bagay ke Ayisyen pa janm pote, e yo pral wè nou yon lòt jan. Lè yo wè nou kounya Chili, lè yo wè nou kounya Brezil, Ayiti sipoze ba nou yon lòt respè, yon lòt imaj pou sèvis sa n ap bay la. Anben, n ap kite nou la. Demen si Dye vle n ap ba nou yon ti live, paske nou gen anpil machandiz nou pral pran. N ap ba nou yon ti bout live kòman n ap pran machandiz yo, kòman anbyans lan ye. Nou di nou bòn joune, bon wikenn, moun k ap kondwi pa bwè e moun ki ap bwè pa kondwi. Se zanmi nou, se Latis. Tchaw tchaw! Beleza Evens! Tchaw tchaw! Yeah man, bagay la konsa l ye, konsa l ye. Jan w wè misye di w la, bagay yo konsa l ye, wè sa m di w la. Tout bagay nan lòd li, wè sa m vle di w la wi. Epi konsa l ye. Yeah man.